Mwen espere ke nou tout anfòm. E jodi a se avèk anpil plezi m pote ti videyo sa pou nou. M panse ki ap gen yon pakèt, yon pakèt enpòtans pou anpil nan nou, anpil nan nou. E anpil fwa nou konn gen difikilte pou nou retwouve de dokiman ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou ki vin rive pèdi. Swa telefòn nou fòmate, oubyen telefòn nan yo vòlè l, oubyen òdinatè nou fòmate, epi nou vin pa gen aksè ankò ansanm avèk dokiman sa yo. Jodi a, nan ti videyo sa a, m pral montre w kòman w kapab jere dokiman w yo pou yo pa pèdi. Kèlkeswa telefòn ou te fòmate, telefòn ou te pèdi, òdinatè w yo te vòlè l, li mèt aprè 5, 10 an, depi w bezwen dokiman sa, ou kapab jwenn li byen fasil. Dèfwa tou, telefòn ou konn gen pwoblèm espas. Ou konn gen dokiman sou telefòn ou ki vrèman okipe anpil espas nan telefòn nan. Dokiman sa, ou kapab pran l, ou depoze l nan sa ke m pral montre w lan la, epi lapè, ou jere espas ki sou telefòn ou yo. Avan menm ke n kòmanse, n ap mande ansanm avèk ou menm ki ap gade nou premye fwa, ki ap swiv nou premye fwa, ou kapab abòne ansanm avèk chanèl la, epi ou kapab klike sou ti klòch notifikasyon an pou resevwa mesaj lè ke nou met ti videyo. Mèsi. E aktyèlman nou sou Play Store. Nou tout konnen Play Store se yon aplikasyon ki gen anpil enpòtans pou nou lè n ap itilize Android. La nou prale, n ap ekri Dropbox, ki se non aplikasyon ke nou pral itilize pou nou guarda dokiman yo. Dropbox. Imedyatman nou fin chache Dropbox, nou fin ekri Dropbox, epi n ap klike sou enstale. Se pa yon aplikasyon ki lou, sitou si w gen bon entènèt, li p ap pran anpil tan. Pa bliye mezanmi, si w ap gad ti videyo sa, si w ap swiv nou premye fwa sou chanèl la, pa bliye abòne epi pataje ansanm avèk fanmi w ak zanmi w. M panse l ap gen anpil enpòtans pou yo. La l fin telechaje epi li ap enstale. N ap fè yon ti tann tou piti, epi imedyatman li ba nou aksè pou nou ouvri l. Li fin enstale epi n ap jis ouvri aplikasyon an. Imedyatman nou klike sou ouvri la, Dropbox la ap afiche konsa. Men, lè l fin afiche konsa, li ba ou 2 opsyon la. Li di w anrejistre, si ou potko konn itilize Dropbox deja, l ap di w anrejistre. Men, si ou te deja konn itilize l, ou te deja gen yon kont Dropbox, w ap klike anba kote ki make Initial Session. Men menm etandone ke m te deja gen yon kont Facebook, yon kont, padon, yon kont Dropbox, m ap jis antre email mwen ansanm avèk kòd sekrè m, epi pou m kapab jwenn aksè moute sou Dropbox la. Men pa bliye m di, ou menm ki potko anrejistre menm, se sou anrejistre pou klike pou kapab gen aksè pou kreye yon kont. Avan menm ke, bon m eseye, m ap eseye montre w, ou menm ki poko gen kont la menm, kòman w ka fè. La w ap jis klike sou anrejistre, epi y ap di w mete non w, apelido ki se sinyati w, correo electrónico ki se email ou, epi contraseña se yon kòd sekrè w ap kreye. Lè w fin kreye kòd sekrè sa, ti kare sa ki anba a, w ap wè yon ti kare ki gen yon espas blanch nan mitan l, w ap jis klike sou li, w asepte. Depi w fin asepte, epi w jis klike sou kreye, kote ki make Crear cuenta. W ap jis klike sou li, epi ou tou kreye kont la, w gen aksè ansanm ak Dropbox. Mwen menm, kòm se montre m t ap jis montre nou, paske mwen m gen kont lan deja. M ap fè back, epi mwen menm m pral antre enfòmasyon pa m yo pou m ka gen aksè moute sou Dropbox la. La, m ap jis antre la, epi mwen ap ekri email mwen la. M ap ekri email mwen avèk email ke m te kreye Dropbox la. Epi. Epi m ap mete kòd sekrè m anba la. Imedyatman m fin mete kòd sekrè a la. Lè m rive la, m ap jis fè retou. Epi, m ap klike sou kote anba ou wè ki make Omitir. Epi, m ap kontinye sou la. Lè w rive nan faz sa, yo mande m èske mwen tou pre konpitè m, èske m tou pre òdinatè m nan. E paske pa bliye Dropbox la, m te bliye di nou sa, nou ka enstale l tou sou òdinatè w, w ap jis moute sou Google Chrome epi ou chèche Dropbox epi ou telechaje l. Opsyon sa, se yon opsyon ke yo ba ou pou ou kapab, lè ke w ap mete yon bagay sou telefòn ou, ou ka tou mete l sou òdinatè a tou. But ou ka kreye yon sèl kont Dropbox ni sou telefòn ou, ni sou òdinatè w. Si w vle ou ka kreye youn sou yon email sou òdinatè a, ou kreye yon lòt sou yon lòt email sou telefòn nan. La, piske mwen menm se yon bagay m ap jis montre nou e òdinatè m pa tou pre m, m ap klike sou kote ki make Omitir la. La, imedyatman m parèt la, mwen wè foto sa yo ki se de choz ke mwen sere nan Dropbox mwen, yon seri de foto m te fè. Epi m jis sere yo nan Dropbox mwen. Kounye a, pou w kapab mete foto sou Dropbox, w ap gade wè kote ki gen ti kwa sa anba la, men ni sa, kote ki gen kwa sa anba la, w ap jis klike sou li. Depi w fin klike sou li, ou prale kote ki gen flèch la, kote ki make Carga archivos. Ou fin klike sou li, imedyatman ou prale nan dokiman, nan foto ke ou genyen yo. La, se foto ke m genyen yo, e ki parèt la. Pa egzanp, m ap mete foto sa sou Dropbox la, m just klike sou li. Epi depi m fin klike sou li tou, li tou deja anndan Dropbox mwen an. Oubyen tou, ou ka jis ale nan galri telefòn nan. Imedyatman ou rive nan galri telefòn nan, pa egzanp, mwen ale la, sou kamera, epi m klike sou videyo sa la. Pa egzanp, m fin klike sou videyo, mwen ale anba la sou opsyon pou m anvwaye a. Imedyatman, Dropbox la fin afiche sou telefòn mwen. Lè m ap voye kèlkeswa bagay, m ap wè aplikasyon an parèt la. Ou wè la, nou deja wè Dropbox la parèt. Imedyatman l parèt epi w jis klike sou Dropbox. Klike ou fin klike sou li epi w klike sou ekriti sa ki anba la ki make Agregar. Epi w peze l. Imedyatman w peze l, epi videyo a tou guarda sou Dropbox. Kèlkeswa lòt foto, kèlkeswa lòt dokiman w ap guarda, se toujou menm jan. Se te yon reyèl plezi pou mwen, pou m te pot ti videyo sa pou nou. M panse li ap itil anpil nan nou. E m ap envite nou pataje l, pataje l ansanm avèk lòt zanmi, lòt fanmi pou yo kapab jwi menm privilèj ke m panse w ap jwi lè w fin gade ti videyo sa. E m ap envite w yon lòt fwa ankò, si toutfwa w ap gade videyo a pou la premyè fwa, w ap swiv nou sou chanèl la pou la premyè fwa, n ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la. Dakò, mèsi, a la pwochèn.